Sòm 11. Konfyans nan Bondye. Se bò kote Senyè a m ap chèche pwoteksyon. Kijan nou ka fè di m, Kouri al kache kò ou nan mòn tankou zwazo? Paske mechan yo pare banza yo, y ap vize ak flèch yo pou yo tire nan fènwa a sou moun k ap mache dwat yo. Pa gen anyen yon bon moun ka fè lè tout bagay tèt anba. Senyè a nan kay ki apa pou li a, li gen fòtèy li nan syèl la. L ap gade lèzòm, li konnen sa y ap fè. Kit yo bon, kit yo mechan, Bondye ap gade sa y ap fè. Li pa vle wè moun k ap fè mechanste. Li voye chabon dife cho, chabon dife ak souf cho sou mechan yo, tankou lapli. Li soufle yon van cho kon dife sou yo. Se sa yo tout yo merite. Senyè a pa nan patipri. Li renmen lè moun fè bagay ki byen. Moun ki mache dwat yo va parèt devan li. Parole de l'Éternel. Oh, alelouya! Konfyans nan Bondye. Avèk konfyans nan Bondye, n ap wè grandè Bondye. Alelouya. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi Senyè pou tout sa ou fè pou mwen Seyè. Mèsi Seyè paske ou fè m konfye nan ou Seyè. Se ou menm ki fè m konfye nan ou Senyè. Oh, se ou menm ki mete lespri nan nou menm Seyè pou fè nou konnen se ou menm ki kapab fè tout bagay pou nou Seyè. Avèk konfyans ou Seyè, n ap triyonfe Senyè. Avèk konfyans ou Seyè, n ap gen viktwa Seyè. Avèk konfyans ou Seyè, n ap fè tout bagay ki bon yo Seyè. Avèk konfyans ou Seyè, n ap viv pi byen sou latè. Paske Etènèl Dye, nou fè w konfyans Seyè, nou fè w konfyans Seyè, konfyans nou fè w Seyè, nou konnen se ou menm ki pi bon zanmi nou, se ou menm ki tout pou nou Seyè, nou konfye nou nan ou menm Seyè, paske nou konnen se ou menm ki p ap trayi nou Seyè, se ou menm Seyè ki pi bon Etènèl chè Papa nan tout sa nou panse ta kapab egziste sou latè Seyè, paske Etènèl chè Papa, nou fè w konfyans Seyè, avèk konfyans nou va mache, menm jan Sen Kreyòl Chan Desperans li di, a konfyans nou va mache, a konfyans na triyonfe, a konfyans jiska lafen Seyè, avèk konfyans ou Seyè, nou va eritye wayòm syèl la Papa, avèk konfyans ou Seyè, O, o, pèlen an ènmi an tann pou nou an Seyè, n ap pase sou li Bondye, nou p ap menm konnen si l te la menm Seyè, avèk konfyans Seyè nan ou menm Papa, maladi nou yo Seyè, se wè n ap wè yo geri Seyè, avèk konfyans nou fè w Seyè, o, nou tèlman fè w konfyans Papa cheri, nou konnen se ou menm ki tout pou nou Seyè, pa gen anyen ke ou pa ka fè Seyè, pa gen anyen ke ou pa ka fè Seyè. O Senyè, maten an Papa, mwen fè w konfyans pou rès lavi m Seyè, mwen fè w konfyans pou rès tan m ap viv sou latè Seyè, kòm nan syèl la Seyè, mwen fè w konfyans Seyè, mwen fè w konfyans Papa, mwen fè w konfyans, mwen fè w konfyans Seyè, paske m konnen pa gen anyen ke ou pa ka fè Seyè. O, kote kounye a nou wè n ap viv nan yon rèy, nan yon tan Seyè. O, paran trayi pitit, pitit trayi paran Seyè, zanmi trayi zanmi Seyè. O, frè trayi frè, sè trayi frè, sè trayi sè. O, Etènèl Dye, men ou menm, Papa cheri, nou fè w konfyans, nou konnen ou p ap janm trayi nou, Seyè. Otan ke pou ta trayi nou, Papa, w ap mete lòd nan nou menm, Seyè. W ap aji avèk nou selon ou menm, Seyè, selon volonte w, Seyè. Si w wè nou merite pini, Seyè, w ap pini nou, Bondye. Si w wè nou merite gras, w ap fè nou gras, Seyè. Si w wè sa nou merite a, w ap fè nou li, Seyè. Menm lanmò, Seyè, si nou merite lanmò, w ap ban nou lanmò, Seyè. Men Etènèl Dye, ou p ap janm trayi nou, Bondye. Se ou menm nou fè konfyans, Seyè. Nou fè w konfyans, Papa. Nou fè w konfyans. Nou fè w konfyans, Seyè. O, lè nou sou wout la, Seyè, lè nou pa wè devan, nou pa wè dèyè, lè tout bagay tèt anba, Seyè, lè nou sanzespwa, Seyè, o, nou pa genyen pèsòn pou nou fè konfyans ke ou menm, paske nou konnen nan sa n ye a, se ou menm sèl ki kapab retire nou, Seyè. Nan sa nou ye a, se ou menm ki ka retire nou. O, mèsi anpil, Papa. Mèsi pou tout bagay. Ke non w rete beni pou toutan e pou toutan gen tan. Amen.